Soleil de minuit. Soleil de minuit, silvouplè, avanse vin resevwa pri vis chanpyon. Wi, se Rutshama Pierre ki avanse pou ekip li ki vin resevwa pri vis chanpyon jeni eskolè pou Kolèj Sen Franswa ane sa. Nou felisite ekip la e nou remèsye yo paske yo te patisipe de plen gre pou yo te kapab rive nan dezyèm plas la jodi a e n ap mande pou nou aplodi yo silvouplè, yo merite sa. Sharingan, Sharingan, n ap bay demi minit, pratikman 30 segonn pou kapitèn ekip la di 2 ti mo, kote l sot avèk non sa e kisa ki fè se non sa. Paske yon pakèt moun ap mande m sa sa vle di Sharingan. Bon, salutations à tout le monde. Bon, mèsi nou poutèt nou te vini, vin sipòte fanatik yo sitou. Bon, non Sharingan nan, li soti nan yon manga ki rele Naruto. Sharingan nan se yon pouvwa moun gen nan zye, pli presizeman klan Uchiwa. E lè ou gen pouvwa sa, li ba w anpil posibilite pou batay nan kò a kò avèk a distans. So, depi w gen pouvwa sa, ou gen pwisans sa nan ou, nan nenpòt batay ou ta ye, nan nenpòt aksyon, ou enbatab. Nenpòt jan w ap genyen. E de menm, nou eprèv la la, nan jeni an la, pa gen ki te pase sou nou. Kanmenm la nou chanpyon, nimewo 1 pou jeni an. E felisitasyon tou a lòt ekip ki te vini an aprè nou. Mèsi anpil. Jan l di nou an, yo te enbatab e yo pwouve l. Yo se chanpyon jeni eskolè pou ane 2023, 2024 la e n ap mande yo pou yo resevwa pri a pou nou silvouplè. Mèsi anpil, felisitasyon. Pandan m ap mande pou nou aplodi yo chodman. Yes. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Félicitations. E aprezan, se minis spò lekòl la avèk ekip li, siman, pral remèt pri pou moun ki te rive, pou 2 ekip ki te rive nan final, e youn sakre chanpyon e lòt la li menm li vini an dezyèm pozisyon, sa nou rele tou vis chanpyon pou foutbòl ane 2023, 2024 a rate silvouplè medam mesye, se te yon chanpyona entèklas ki te opoze tout ekip ki nan twazyèm sik fondamantal avèk tout ekip ki nan klas segondè yo. Nan 7 ekip yo, sa k t ap parèt pi piti a 1, e se la nou tout nou twonpe nou an, tankou n te toujou di balon an won, timoun ki pi piti nan aj ki pi ba yo, yo pote viktwa. M ap mande nou pou nou aplodi yo pandan m ap remèt minis spò a mikwo a pou l fè remiz de pri yo. Donk, n ap salye tout moun ki reyini la nan kad bèl fèt sa ke manm direksyon an te pran inisyativ pou yo òganize. Donk, menm jan nou ka remake l, se ekip setyèm ane a ki te chanpyon gran chanpyona entèklas sa. Donk, rapidman, n ap rele meyè bitè chanpyona a, Charit Widsenski, ki reyalize 3 gòl. Charit Widsenski, meyè bitè chanpyona a. Charit Widsenski. Se meyè bitè chanpyona a. Donk, Charit Widsenski, antanke meyè bitè, kisa sa di w nan chanpyona entèklas sa? E remèsye manm federasyon lekòl la, chak jwè, chak ekip ki te patisipe, e sitou ekip ki elimine jodi a, sitou kapitèn li James Lee. E pou dezyèm patisipasyon m, aprè 2 fwa m fini meyè bitè chanpyona, ane pase m te fini a 6 gòl 4 match, ane sa 3 gòl 3 match. M te fini vis chanpyon. E se te yon bèl aktivite pandan ane a, kote nou gen yon chanpyon ki se byen Septième. E aprè nou te gen anpil lòt bèl konkiran nan, te gen James Lee, Michael, Melchior, men fini pa pran meyè bitè la. Mèsi. Ok, mèsi avèk Wilsensky ki fini kòm meyè bitè chanpyona sa. Donk, n ap rele kapitèn ekip vis chanpyon an, ekip segondè 3 a, mesye James Lee Exumé, pou li vin resevwa prim pou ekip li. Donk, mesye James Lee, ou fini vis chanpyon, se pa, m panse ke se pa sa w te espere. Kisa sa di w e kisa w ap fè pou pwochen edisyon an? Bon, dabò m ap remèsye tout moun, tout koyekipye m yo, minis spò a espesyalman. M trè kontan, premye patisipasyon m nan chanpyona entèklas la. E m kwè ekip mwen an, lè e koyekipye m yo te nan S2, yo te elimine depi nan premye tou, e 3 match, 0, m kwè 0 gòl, 0 pwen. M kwè nou pase de la pousyè. M pa ka di a la glwa men kanmenm nou rive nan final. Sa n te vle a, nou pa t ka rive fè l. M ap di yon felisitasyon avèk timoun setyèm yo, espesyalman jenòm sa m pa konn non l. Se pi bon jwè m renmen nan setyèm nan. Alò mèsi anpil. Felisitasyon Richie. Ok, mèsi avèk mesye James Ray Exumé. Nou pral rele kaptenn ekip chanpyon an, kapitèn ekip setyèm ane a, n ap pale de mesye Belchior Thermitus, pou l kapab vin resevwa prim pou ekip li. Mesye Belchior Thermitus. Mesye Belchior Thermitus, ou fini, ekip ou an rive chanpyon edisyon chanpyona entèklas la, kisa sa di w kòm kapitèn ekip lan, kisa ou te fè pou te motive jwè yo? M te motive ekip mwen an, m te di yo sa pale, faz de poul pa pou nou, demi final pa pou nou. E nan final la, dan, dan, dan. Epi motive la, epi tout setyèm yo voye men anlè mwen la, anlè, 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 anlè. Yo pa janm dekouraje avè nou, yo ba n balon a tan. Epi, di, di, di. Ok, mèsi mesye Belchior Thermitus ki rive chanpyon edisyon chanpyona sa. Donk, nou espere ke ou kontinye travay pou pwochèn edisyon an pou w kapab toujou kontinye e fè fyète klas ou. Donk mèsi avèk tout moun.